l ap jwenn li, e l ap jwenn li. Télé Ginen m pa nan ou, excusez-moi, pour le respect. Pour tous les médias, veuillez bien vouloir vous excuser, Télé Ginen, PHTK que vous êtes. Trop d'hypocrisie au niveau de ce système. Trop d'hypocrisie, nou twò trèt. Nou twò trèt. Jodi a m mèt mouri si n ka touye Dorval, le bâtonnier. Et vous avez saisi le bâton qui symbolise la justice. Télé Guinée, excusez-moi, sinon je pars. Télé Guinée. Non, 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 di mwen si w konnen m pa nan Ginen. Non, non, Ginen, non, Ginen pa ka fè m sa. Yo met Ginen deyò la deja. Non, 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 pa ka fè sa. Excusez-moi, excusez-moi. Bann ipokrit. Se te pwòch li Dorval, li eksplike ke Dorval kontribye anpil nan mete sa l ye, nan fòmasyon, nan Dèfwa m konn vann li pou 200 dola ameriken, li ban m 300. Lè m pot 100 dola la ba li, li di m non, non, m ap ankouraje w. Je suis né le 6, lui le 10. Nous sommes Gémeaux. Gémeaux un jour, Gémeaux pour toujours. Gras a Dorval, mwen moun mwen ye a. Lè m rive nan biwo Kedler Augustin k ap vòlè, lè m di Dorval, Dorval c'est un voleur wi, m di non, je vais dénoncer. Avec brio, m denonse salopri a. Se m pa pè yo, si n ka touye Dorval, mwen menm tou dimanch. Vous n'avez pas honte? Un crime crapuleux, odieux. Ki moun ki est épargné ici? Personne. Nou ta touye l anba lavil. Je pourrais comprendre qu'il s'agit d'un assassinat généralisé. Mais à Pèlerin 5, hein. Fò m al sur le lieu du crime. Sa k pase Pèlerin 5? Non, se la l mouri. Bò kay prezidan. Kiyès la? Prezidan Jovenel wi, nan 5 lan. Tou prè kay Dorval la. Men èske nou panse efektivman pwofesè a ka jwenn jistis? Non, jistis, la justice divine. La justice nationale pa ka gen jistis avèk sistèm kowonpi sa. E Martine Moïse, tôt ou tard, tôt ou tard, ban m ba w rezon dimanch. Martine pral kandida o Sena avèk Stanley Lucas pou Nòdwès. Dorval a di, moun sa yo pa ka al nan eleksyon, il faut qu'il y ait une nouvelle constitution. Men Ou panse mo sa yo ki koze? Non, yo tiye l pou konviksyon l. Se mwen ki te lage voice yo avan wi. Ekout, m konnen antèman t ap fèt de manyè strik. Ou menm, ou pa fè pati de fanmi an kòm. Ou fè pati de fanmi an? Non, je suis journaliste. Bon, si w la, m ka la tou. Ah, ok. J'ai de très bonnes relations avec la famille. Margaret, Patrick, ke m al wè pèsonèlman dimanch. Bon, ou la, m pa ka la. Donk ou pale de yon testaman ou gen. Wi, m gon papye nan men m ke lè l ap pale avè m toujou ekri. Men èske ou ka mete l a dispozisyon lajistis? M poko ap bay li, m poko ap bay li. Fò yo mare moun, fòk moun pot tèt yo alavan. E pral gen rèl kay Mako. Ki moun tankou? Ou prè pou site kèk non? Wi, m ap site Martine Moïse. Avan l al fè yon sakrifis, li manke mouri. Ki kote? Nan Nòdwès. Je suis originaire du Nord-Ouest, hein. Se manman Martine ki te ban m pwen anvan l mouri. Jan w pale an vle di ke premyè dam nan li enplike nan lanmò a. Oh! Martine Moïse. W asime responsabilite w? J'assume. Bon, nou touye Dorval, nou ka touye m tou. J'assume. Et je prends mon courage avec deux bras au péril de ma vie. Sistèm sa twò kowonpi. Nou pa kab touye m, nou pa kab gas. Nou tout la nou pral mouri, hein. Bon, nou mouri deja, yo zonbifye nou. Pa konsa n ap fèt Ayiti toujou. Fò n kite peyi a. Vwala. Mèsi. Se te Alò, Guy, se. E vwala, zanmi entènot, se te Dorothy, demwazèl ki t ap travay nan kabinè Kedler.